Ou sou chanèl paw la. Bonjou, bonswa. Pa bliye chanèl la pap kanpe, l ap toujou chèche enfòmasyon yo san nou pa voye monte pou nou kapab mete w okouran kòman bagay yo ap pase nan mond lan. Sa e nou menm, sa e mizè peyi nou fè n ka kenbe sa jodi a. Se paske leta nan peyi nou pa ofri nou anyen ki fè nou menm nou ka kenbe sa jodi a. Se lè w ap wè la, vire, gen kote w ap vire la, w ap wè gen timoun ki pa menm ka al lekòl menm. E nou menm nou kenbe sa, gen timoun ki pa ka al lekòl lè nou chache yon mwayen nou mete yo lekòl. Pandansetan e prezidan peyi a t ta pou fè sa. Yo pa fè l. Nou pa nan zòn sa la w ap tande chak chofè moto di w konsa, chen an te konn fè yo peye 20 dola. Tande? Chak jou, 20 dola. Men nou menm 400 mawozo, nou pa nan bagay sa. Nou pa nan bagay n ap peye pou moun ap peye. Nou vin goumen pou zòn nan, nou vin goumen pou popilasyon an. Tande? E sa k avèk chen an, nou pa konn, nou pa di si avè l a si yo pa avè l. Lapolis k avè l yo mèt konnen lapolis ki avè l yo, se paske lapolis ki avè l yo pa t al lekòl. Yo pa t konn li. Se sa k fè yo ka avèk chen an jounen jodi a. Tande gen moun k ap rele nan radyo, k ap pale, k ap di yo chen an pa t konn fè yo mal. Manti, ti sousou. Visye yo visye. Bon menm si m ta jwenn yo mwen m a koupe tèt yo. M p ap fè lòt bagay ke pou yo. Yo gentan konnen sa m voye di yo la, TT pral pale plis kaka ke sa toujou. E mwen m la m ap tann yo mwen menm. Men depi kilè gè sa kòmanse? Ba. Pral gen Dimanch lan la, dimanch lan la gè a kòmanse, dimanch li kòmanse. Avè nou kòm mete yo deyò a nou menm. Li wè se lame sa, li wè se lame sa, li wè se lame sa toto kote. Nou pa konn fè nou menm. Chak samdi se payroll k ap fèt. Se k ap fè gè a. Se k ap fè gè a. Nèg chyen sa yo parèt, tout kote yo parèt, fò moun zòn nan dakò avèk sa yo di a. Si w gen biznis, fò w peye. Si w ap fè taksi moto, fò w peye. Tout moun nan zòn nan la pa ka alèz. Sa k fè sa? Yo di pa dwe gen moun ki gen biznis nan zòn nan pou pa peye. Si w pa peye, w ap fèmen biznis la. Jounen jodi a la, nou alèz. Moun zòn nan kote wè nou. Se nou 400 mawozo a. Se nou k mal tande a. E nèg sa yo ki mal konprann. Nou vin nan zòn sa la, se galèt pwolonje l ye. Pa t gen moun ki te alèz la. Lè yo vin la, gran midi, gran jounen, yo koupe tèt ti jèn nan, yo pran l, tout moun ap gade pa ka di anyen, tout moun se bouch be, yo pa ka pale. Jodi a la, jodi a la menm, depi dimanch, nou vin sou zòn la. Jodi a la, yo resi, moun zòn nan resi gon delivrans avèk nèg chen sa yo. Kòman zòn nan ye depi lè sa? Zòn nan se but bwaye pwolonje. Non, depi lè sa, kòman sa ye? Depi lè nou. Depi lè nou vin la, tout moun alèz. Tout moun alèz. Moun pa t ka sot deyò, pa t ka mache. Tout moun mache kounya. Moun pa t ka manje, yo manje. Ou wè jodi a la, gen anpil nan moun zòn nan la ki fyè e ki kontan, ki toujou ap felisite nou. Si gen anpil la, si n pa wè yo, paske yo pè. Yo pè paske yo panse kèk anfas nou yo gen dwa vini, vin fè tapaj avè nou. Epoutan pa genyen l. Ban m di nou yon bagay. Depi lè n fenk met pye n atè la, nou di tout moun pa fèmen biznis. Pa kouri, mete lespri nou an plas pou n viv. Gade yon boutik ki ouvè la. Èske w panse nou menm, si nou te vin nan zòn nan pou n te vin fè malere, malerèz abi, pa t ap ret moun nan zòn nan ankò? Nan zòn Bib Bwaye kote nou ye a la pa gon mò ki fèt. Nou desann nou jere sa nou gen pou n jere. Nou vin dèyè moun ki anfas nou, nou vin dèyè nèg ki dèyè k ap fè sa k pa bon nan zòn nan. Depi lè n vin la moun yo ap di lè chen yo vin la yo bat ekip chofè moto, yo bat malere, depi se ti jèn ki nan zòn nan yo bat yo, yo di Depi yo pa renmen fòm tèt yo fè konplo avèk moun. Yo pa renmen fòm tèt yo, yo fizye yo. Depi yo parèt sou figi nèg a yo wè lèd, yo fizye. Pa bliye Bondye kreye tout moun, gen bèl gen lèd. W a chache yon jan ou viktim a moun nan, ou viktim moun nan, pou mete l nan fanmi l nan pozisyon pou l strese. Li pa bèl. Ban m di w, yo di 400 mawozo, nou fè kidnapin, nou tiye moun, nou tiye inosan, nou fè sesi, nou fè sela. Ak sa pou y al fè analiz. Epi mande enfòmasyon de zòn kote nou ye a la, si gon moun ki mouri. Yo ret lòt bò rivyè a ap voye ti grenn bal, men yo p ap travèse. Ase. E pou yo travèse. Gon pwovèb ki di w bat chen an tann mèt li. Se pa lè w lage fèy la nan dlo a, pou panse se menm jou a l ap kouri non. Al fè yon bann pakou, l fè l vire, l tounen, l tounen, l tounen, l pot nouvèl apre sa, ou rete ou pa wè l nan dlo a ankò. Nou gon mesaj pou Leta? Kisa sa nou ka di Leta? Mesaj nou gen pou Leta. Lapolis, met ansanm avèk chen mechan, 4 ponyèt. Chen mechan di konsa, Reskonsab lapolis la sou kont li pou yo de batay. Men nou menm nou pa bezwen lapolis pou nou batay, on pakèt mal konprann, on pakèt moun fou. On pitit lanmò 100 jou pou on jwèt. Wè sa, sa depi wè e frape m frape l, menm tè a pran tranble. Fò n ka tou di yo sa tou. Nou pa pè moun nou menm. Nou menm, batay sa n ap fè a, batay sa pa revyen a lapolis. E bandi a bandi. Lapolis ki antre nan batay sa, si mwen t konnen lapolis sa pa t al lekòl. Se poutèt sa mwen m pa mare figi m pou m ka pale avè yo byen. Lapolis ki antre nan batay sa, li pa t gen manman, li pa t gen papa. Pase nou menm wè anvan n siye, anvan n boule w, nou reflechi anvan. Ay nou t al lekòl nou menm. Nou gen konprann. Lapolis, nou pa ka fè yon batay ansanm avèk chen mechan pou lapolis soti pou l vin ede chen mechan batay. Poukisa nou, kòman nou pran bagay sa? Yo.